Hey hey, kòman nou ye moun mwen yo? Se ansanm avèk nou ankò Romeo nan Fòm Pale Panyòl. Se yon gran plezi pou mwen jodi an pou m kapab la ankò ansanm avèk nou nan leson nimewo 4. Mwen sur e sèten ke nou deja aprann yon pakèt bagay ansanm avè m. Donk jodi an, n ap kontinye. Nou pral aprann kòman pou nou di de seri de bagay ke nou di prèske chak jou nan vi nou. Si n pa di yo chak jou, se sur e sèten ke nou di yo trè trè souvan. Donk, mwen gen bò kote m big patnè m Toby ki pral pèmèt ke kou an li menm li genyen yon lòt anplè. Ou menm ki ta renmen aprann pale panyòl, si w pako abone a chanèl la, fè sa kounya. Poz videyo an, abone. Ou tande sa m di w? Poz videyo an kounya, abone avèk chanèl la, pa bliye ba nou yon like, mete yon comment, pataje videyo an ansanm avèk tout zanmi yo. Toby, ann kòmanse. W ap fè bon travay, Romeo. Mwen grangou. Yo tengo hambre. Yo tengo hambre. Oubyen tou, ou gen dwa retire pwonon pèsonèl la, ou sèlman di, Tengo hambre. Tengo hambre. Mwen swaf. Yo tengo sed. Yo tengo sed. Ou kapab pwononse sed nan avèk son D a. Si w vle tou, ou kapab pwononse D a. Ou gen dwa di, Yo tengo se. Yo tengo se. Si w vle retire pwonon pèsonèl la, w ap sèlman di, Tengo se. Tengo se. Mwen fatige. Estoy cansado. Estoy cansado. Estoy cansado. Dòmi nan je m. Mwen gen dòmi. Tengo sueño. Tengo sueño. Tengo sueño. Yo bay kouran. Llegó la luz. Llegó la luz. Llegó la luz. Oubyen tou, ou gen dwa retire son Z nan, si n ap pale de espanyòl dominiken, w ap sèlman di, Llegó la luz. Llegó la luz. Yo pran kouran. Se fue la luz. Se fue la luz. Mwen pral benyen. Me voy a bañar. Me voy a bañar. Oubyen tou, ou kapab di, Voy a bañarme. Voy a bañarme. Ouvè pòt la, li fè cho. Abre la puerta. Hace calor. Abre la puerta. Hace calor. Fèmen pòt la. Cierra la puerta. Cierra la puerta. Cierra la puerta. Ban m on ti dlo, silvouplè. Dame un chin de agua, por favor. Dame un chin de agua, por favor. Dame un chin de agua, por favor. Ban m ti kal. Dame un chin. Dame un chin. Dame un chin. Ouvè fenèt la pou mwen, silvouplè. Ábreme la ventana, por favor. Ábreme la ventana, por favor. Fèmen fenèt nan pou mwen, silvouplè. Ciérrame la ventana, por favor. Ciérrame la ventana, por favor. Lapli ap farinen. Está lloviendo. Está lloviendo. Está lloviendo. Está lloviendo. Mwen pral soti. Voy a salir. Voy a salir. Voy a salir. Mwen pral lave veso. Voy a fregar. Voy a fregar. Voy a fregar. Mwen pral fè manje. Voy a cocinar. Voy a cocinar. Mwen gen pou m al fè pwòpte nan kay la. Tengo que limpiar la casa. Tengo que limpiar la casa. Tengo que limpiar la casa. Oubyen tou, ou kapab di, Tengo que hacer oficio. Tengo que hacer oficio. Tengo que hacer oficio. Mwen pral pase bale. Voy a barrer. Voy a barrer. Voy a barrer. Mwen pral pase twal mouye. Voy a trapear. Voy a trapear. Voy a trapear. Voy a trapear. M pa santi m byen. No me siento bien. No me siento bien. No me siento bien. Kisa w santi oubyen kisa w genyen? ¿Qué sientes? ¿Qué sientes? ¿Qué sientes? Oubyen ou kapab di, ¿Qué tienes? ¿Qué tienes? Vant mwen ap fè m mal. Me duele la barriga. Me duele la barriga. Me duele la barriga. Tèt mwen ap fè m mal. Me duele la cabeza. Me duele la cabeza. Me duele la cabeza. Donk, nou sipoze kapab di yon pati nan kò nou k ap fè nou mal ann espanyòl. Kèlkeswa sa k ap fè w mal nan kò w, ou sipoze di me duele epi w di sa k ap fè w mal la. Kou w k ap fè w mal, w ap di me duele el cuello. Si se tete w k ap fè w mal, kòm se pliryèl, ou p ap di me duele, men w ap di me duelen. Oke, donk si se sen w k ap fè w mal, w ap di me duelen los senos. Si se de zye w k ap fè w mal, w ap di me duelen los ojos. Mwen gen lafyèv. Tengo fiebre. Tengo fiebre. W ap pase m nan betiz? Tú me estás tomando el pelo. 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 Oubyen tou, ou kapab di, Tú estás burlándote de mí. Tú estás burlándote de mí. Mwen pa yon egare tande. Yo no soy un tonto, ¿oíste? Yo no soy un tonto, ¿oíste? Yo no soy un tonto, ¿oíste? Ou di tonto pou gason, pou fi, w ap di una tonta. Mwen anvi sòti. Tengo ganas de salir. Tengo ganas de salir. A noter que chak fraz ke w pral di ki kòmanse pa mwen anvi, donk w ap di tengo ganas de. Si w ap di mwen anvi manje diri, w ap di tengo ganas de comer arroz. Si w ap di mwen anvi bwè lèt, w ap di tengo ganas de beber leche. Donk, an gwo, chak fwa w ap di mwen anvi tèl bagay, tèl bagay, donk w ap di tengo ganas de. La a, nou sot aprann tout sa ke nou konn di trè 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 souvan. Repete yo, epi pawòl sa yo, mwen ankouraje nou, mwen konseye nou pa janm di yo an kreyòl. Se de pawòl ke nou di chak jou lakay nou, avèk zanmi nou, ansanm avèk fanmi nou, ansanm avèk vwazen nou, eksetera. Donk, mwen ankouraje nou toujou di mo sa yo sèlman ann espanyòl. Si nou toujou di yo ann espanyòl, nou p ap janm bliye yo. Y ap toujou, toujou rete nan tèt nou. Gen yon devwa ke Romeo te kite pou nou fè nan leson 3, li te ba nou tande de moun k ap pale e l te di nou pou n te ekri yo ann espanyòl epi tradui l an kreyòl. Pratik sa l te ba nou an, se yon pratik k ap pèmèt nou gen zòrèy lè yon moun ap pale espanyòl ansanm avèk nou pou n kapab tande. Nou pral korije devwa sa ansanm. Oh, mèsi Toby, mèsi Toby. An verite, m te gentan bliye si m te kite yon pratik nan leson 3 pou moun yo fè. Jan Toby di nou an, nan leson 3, mwen te kite yon pratik pou nou te fè. E pratik sa, se te swit ansanm avèk sa ke mwen te aprann nou nan leson 3, kote ke mwen t ap aprann nou kouman pou nou mande direksyon ann espanyòl si nou pèdi. E pratik sa, se de moun ki ap pale kote ke yonn ap mande yon lòt on direksyon epi lòt la li menm l ap reponn li. Donk, Toby, nou pral play konvèsasyon an pou moun yo avan. Lè n fin play konvèsasyon an Toby, n ap mete tèks nan. Moun ki te fè devwa yo, y ap gade èske yo te byen tande. Toby, mete tèks nan pou moun yo. Oke mezanmi, jan Romeo di an, mwen pral play konvèsasyon an, mwen rete kwè ke nou te fè devwa, paske nou tout, nou ta renmen aprann pale panyòl. Mwen rete kwè ke nou te fè devwa. Mwen pral play konvèsasyon an, n ap tande ankò moun ki pa t fè l yo, epi mete zòrèy nou fen pou nou wè si n ap konprann sa ke moun yo di an. Epi aprè lè m fin mete konvèsasyon an, Romeo li menm l ap mete tèks nan pou nou, pou nou wè èske n te byen fè l. Mercedes, estoy buscando la dirección del restaurante Delicias. ¿Sabes dónde queda? Sí, yo fui a cenar con mi novio a ese restaurante la semana pasada. Está ubicado frente al hospital. Es un edificio grande de color azul y blanco. ¿Y cómo es el lugar? Es muy bueno. Nosotros pasamos bastante tiempo ahí y comimos un pescado delicioso. ¿De veras? ¿Hay otros lugares interesantes cerca del restaurante? Sí, hay un parque a 2 cuadras al sur del restaurante y un teatro a media cuadra al norte. Parece que es un buen lugar después de todo. Donk, m espere ke tout moun nou pran san nou, nou tande konvèsasyon an. Sa ki te fè devwa a deja, nou prale tande. Donk, Toby, kounya la, mwen pral mete tèks nan. E nou menm n ap verifye èske zòrèy nou pa t twonpe nou. Sonje byen, mwen te di nou nan leson 3 a, pratik sa l ap ede nou pou n travay tande nou. Paske non sèlman n ap aprann pale, fòk nou pratike tande nou tou. Paske gen de seri de moun ki ka degaje yo, yo ka di de twa mo, men lè Dominiken an di yo yon pawòl, yo pa konprann anyen. Donk, mwen konseye nou, mwen ankouraje nou, jan de pratik sa yo, pa neglije fè yo, paske l ap ede nou nan tande nou. Mwen ap mete tèks nan kounya, epi n ap verifye èske nou te byen fè l. Mercedes, estoy buscando la dirección del restaurante Delicias. ¿Sabes dónde queda? Sí, yo fui a cenar con mi novio a ese restaurante la semana pasada. Está ubicado frente al hospital. Es un edificio grande de color azul y blanco. ¿Y cómo es el lugar? Es muy bueno. Nosotros pasamos bastante tiempo ahí y comimos un pescado delicioso. ¿De veras? ¿Hay otros lugares interesantes cerca del restaurante? Sí, hay un parque a 2 cuadras al sur del restaurante y un teatro a media cuadra al norte. Parece que es un buen lugar después de todo. Donk, ou menm ki te byen fè pratik nan, si w te byen fè l, bat bravo pou tèt ou. Donk, nan leson 4 nan, nou p ap kite pratik, nou p ap kite pratik. Donk, pandan tan sa yo, mwen ankouraje nou toujou revize leson yo. Pa senpleman fè ke tande yo grenn pa grenn. Fòk nou toujou ap revize yo. Avan ke leson 5 nan vini, toujou ap revize leson 1, leson 2, leson 3, leson 4. Sa ap pèmèt nou pa bliye sa ke nou te aprann yo. Donk, Toby, ankò mèsi paske w te la sou platfòm nan ansanm avèk nou. Epi, dènye bagay avan nou kite w ale, ankouraje travay k ap fèt la. Si w renmen sa k ap fèt nan, pandan w chita nan salon lakay ou, ou chita anba galri lakay ou, telefòn ou nan men w, tablèt ou nan men w, laptòp ou nan men w, ou jwenn yon kou espanyòl ki vin jwenn ou anndan lakay ou. Si w renmen sa k ap fèt nan, ankouraje chanèl lan. Pataje videyo an ansanm avèk tout kontak ke ou genyen sou telefòn ou. Pataje l avèk tout moun. Pa sèlman fè ke pataje videyo an. Lè w fin pataje videyo an, fò w di moun yo, silvouplè, abone avèk chanèl la, paske se yon chanèl k ap fè bon travay. Paske lè w sèlman pataje videyo a bay moun yo, moun yo gade l, men yo pa abone. Toujou mande moun yo pou abone e m konte sou ou menm k ap gad videyo a kounya. Wi, ou menm. Ou menm menm, yes, ou menm menm. M konte sou ou ke ou p ap fèmen paj nan san w pa abone. M konte sou ou ke w ap pataje paj nan bay tout zanmi w e m konte sou like nan, m konnen ke w ap ban m yon like kanmenm e w ap kite yon kòmantè dankourajman. Se te ansanm avèk ou Romeo e jodi a l te gen Toby ki te akonpanye l sou platfòm nan nan fòm pale panyòl. Tchao! Wey, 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 qué lo que, qué lo que mi gente, qué lo que hay. Bueno, espero que estén metiendo mano. Bienvenidos a mi canal de YouTube. Yo sé que ustedes quieren hablar dominicano y ustedes siempre me preguntan por qué rayos es que no lo entienden. Bueno, la razón es sencilla. Ellos, los dominicanos, tienen su propia jerga y en Dominicana se cortan las palabras como en inglés. Si tú quieres aprender a hablar dominicano, suscríbete, darnos una mano arriba y comparte el link.